Ou kòmanse? Ou kòmanse? Ou sou lari a? Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Non, monchè, peze. Non, non, mache. Ah. Sou lari a. On konnen, lemonn konnen, lemonn konnen gen bagay. An rele fanm yo. Nou la, nou la, nou la. Ok, ok, ok. E pa, e papa. Yeah, papa la, jodi a. Nou sou la. Men, mesye, m pa peze pil zam pa nan videyo m nan, non. Nèg a zam ou ti an dèyè. Kòman nou ye, kòman nou ye fanatik mwen yo, m pote videyo sa pou nou. Sa e Lanmò 100 jou k tap fè yon ti patwouy nan zòn bò lakay li. E èske nou konnen Lanmò 100 jou avèk gaspiyay tire Ronald? Enben videyo sa, misye fè videyo sa 3 jou avan l tire Ronald. Kisa k pase? Kisa k pral koz nèg yo tire Ronald? Kiyès ki Ronald la? Ronald la se Jude ki pa janm bare figi l la. Èske nou konn wè patnè k konn kanpe dèyè do Lanmò 100 jou k pa janm bare figi l la? Enben se misye k rele Ronald. Sa k pral pase? Gaspiyay se yon nèg ki gen gwo kè. Epitou Ronald li menm renmen fre. Ronald se yon nèg ki renmen fre, Gaspiyay se yon nèg ki gen gwo kè. Pa bliye Gaspiyay avèk Lanmò 100 jou, yo grandi ansanm, yo leve ansanm, yo tankou frè. Sa vle di ke se Gaspiyay, se Lanmò 100 jou, se Yonyon ki te fè baz lan. E te 3 nèg sa yo, Gaspiyay, Lanmò 100 jou, Yonyon, e te 3 kaporal sa yo ki te kreye baz lan, yo leve ansanm, yo grandi ansanm. Epi, Ronald genlè te gen yon bèl relasyon avèk Vitelòm, e a tèl pwen ke nèg yo, e relasyon Ronald avèk Vitelòm te tèlman rive lwen, ta sanble ke Vitelòm te menm bay Ronald batize yon pitit pou li. Èske n tande? Zanmitay Ronald avèk Vitelòm te tèlman rive lwen, e misye te menm arive batize yon pitit pou Vitelòm. Sa k pral kraze, sa k pral kraze Lanmò 100 jou, ki pral fè Lanmò 100 jou tire Ronald. Ronald, anivèsè l avan yè la, avan l mouri, Vitelòm genlè te bay Ronald 100 000 dola ayisyen pou l fete, pou l bwè gwòg li pandan anivèsè l. Pawòl la rive nan zòrèy Lanmò 100 jou. Lòt bagay ankò ki pral koz zanmitay sa avèk Ronald e Vitelòm, genlè Ronald konn fè anpil ti kidnaping pou Vitelòm, Lanmò 100 jou fristre, li di, o, ou nan baz monchè sòlda m ap fè kidnaping pou Vitelòm, sa poko janm anyen. E avan m kontinye, ban m esplike nou sa, m pral kite nou gade l wi, wè videyo, wè moun sa yo k kanpe anba a, pandan misye ap vini li mande ki moun sa yo ki kanpe anba a, moun yo genlè pa reponn, li di reponn wi si nou pa reponn m ap tire wi. Moun yo genlè pa reponn, epi l fè yon foul nan direksyon moun yo. Moun yo kouri, li di, e pa fòt mwen, m mande ki moun ki kanpe anba a. Moun yo genlè pa reponn, epi l tire, li di moun yo eskize, e pa fòt mwen, m te di nou pale. E lòt bagay ankò, misye tèlman lach, pandan w wè l ap flannen an la, l kouri rele bakòp wi, ou pral wè yon bakòp ki pral vini, yon bakòp sòlda parèy li, k ap vin sou yon djip blan, y ap vin sou yon djip, yon pikòp, pikòp blan, e 4 pòt. Wè yon pakèt bann nèg ki pral vini nan yon machin k ap vin pote ranfò ba li. Epi Lanmò 100 jou li lach. Li pa ka goumen pou kont li. Li pa ka mache sot la rive la pou kont li. Fòk li gen yon nich nèg avèk li. M pa kite n gade tout videyo a, li dire prèske 6 minit. Nou pral enjoy videyo a. Anben nèg yo tire Ronald, yo rache Ronald. Mwen renmen nou anpil, vin gad videyo a kounya. Gen yon bagay m te bliye di nou. Gen yon bagay m te bliye di nou. Gen nenpòt 8 a 10 foto. Tout fanmi Vitelòm, madanm li, pitit li, epi frè l, sè l, nenpòt 8 a 10 foto tout fanmi l. Pandan misye ap fè moun kriye, l ap touye moun, kidnape moun, touye moun, epi l voye tout fanmi l al mawon Giyàn fransèz, Vitelòm. Gen nenpòt 8 a 10 foto. Madanm, pitit, frè l, sè l, li voye al kache Giyàn fransèz. Epi l ap tiye moun an Ayiti. Antouka, e sa m t ap di nou. Ou kòmanse? Ou kòmanse? Ou sou lari a? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Non, monchè, peze. Non, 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 mache. Ah. Sou lari a. On konnen, lemonn konnen, lemonn konnen gen bagay. An rele fanm yo. Nou la, nou la, nou la. Ok, ok, ok. E pa, e papa. Yeah, papa la, jodi a. Nou sou la. Eh, mesye, m pa peze pil zam pa nan videyo m nan, non. Nèg a zam ou ti an dèyè. On bann pa men pil zam pa nan videyo a. Ok, sa e biznis ki fèmen? Lòt semèn nan fò yo ouvè, nou pa vle bay sa nan zòn nan. Ou konprann bagay, lemonn ki t ap pale kaka de nou. E silvouplè pèp mwen yo, m vle lekòl Kwadèboukè a ouvè nan semèn nan la. Ay lòt semèn nan la, e pou m, e si m pral kay Izo, m pa bezwen pran machin, m sipoze al apye. Ou konprann, si m pral kay Jeff Canaan, m sipoze al apye. Ou konprann? Bon, n ap vizite zòn nan la, bèl ti bannann. Met videyo a sou ti bannann sa yo, ti papay sa yo, mwen pou pèp la, pou nou pèp la, pèp la. Kle lari a dwat nou wè la, nèt. Ou wè la, nou kite kafou ti mache dèyè la, n ap tou loje la. Ah, mon Dieu! Pourquoi tu as fait ça? M ap epole. M ap epole. M ap epole. M ap epole. Ati. M ap epole. Konnen dwèt la frekan, mesye. Mande nou ki lang sa nou dwe pale. Oh. Mwen epole nan ke ba nan. Prezidan nan lari, nou tout nan lari. Prezidan nan lari. Pa menm desann nan nèg a zam non. Nè boule m pa desann nan nèg a zam. E le moun k ap pale kaka bon pèp lakay mwen renmen mwen wap fè la. Pèp lakay nou renmen nou. Ah nou nan nou nan lèl kay papiyon la, papiyon gratè. Ya. Dan. Arete. Nou la tè a la. Fè 1 an. Nan gyèt yo. Pa bezwen zam madanm, pa bezwen nèg la zam. Timoun zòn nan mache nan bouda m la. Ou konprann, timoun zòn nan k ap mache avè m nan zòn nan la. Nou pa nan zam la, ou konprann. Ay vye 12 non met atè a ki pou siveye vòlè bèf, bay. Vòlè kabrit. Sa gen la ti mesye? Kiyès ki kouri la? M mande kiyès sa, nèg la pa di kiyès sa. Yo ta fè nou kouri. Kiyès sa yo? Ah non, pa dwa fè sa mesye. Si m mande nou kiyès sa, nou deviye nou wi mesye. Ou konprann? Ya. Frè sa gen la? Mesye, bakòp ranfò a gentan rive. Bakòp ranfò a gentan ateri la. Kraze, kraze. E bakòp la anba, mèsi bakòp la anba mwen. Sa e bakòp la konprann nèg ap ateri la kounya la, ansanm nou. Yeah, nèg yo pat konnen si nou te pati. Yeah, 4 pòt ouvè l ye, ansanm nou. Nèg yo pat gentan konnen si nou nan lari. Bakòp la konprann nou nan lari a sa. E moun pral plen. Pral gen plen zanmi m. Gade plen, gade plen, gade plen. Nou atè a. Kote la non? Wap bay. Wap fè. Ou kanpe wap bay. Pa konprann. Sa n vle nou menm. Lemond ap di m dyab la bon la men mesye. Ok, an ba dyab pou nou. Abe ouvè kò nou, kale kò nou. Kale bouda nou mesye. Kòman nou ye? Ok, ok. E nou pap joure moun kap pale kaka yo nou. Nou pa menm avè yo. Sa gen 30 minit, ou pa koupe. Koupe l.